Bagay yo pa fasil menm pou Kolo nan moman, paske Kolonèl t al fè yon move kòmantè sou Wendy, epi Kolonèl, akoz de kòmantè estipid sa ke l te fè sou Wendy an, sou mizik Wendy an, kote ke l pèdi prè de 3000 followers, e m kwè li ka pèdi plis toujou, paske chinwa yo pa nan jwèt, lè yo di y ap dezabòne, y ap fè yon bagay, se sa yo fè. Sou IG, sou YouTube, yo pa swiv li ankò. Bagay yo kòmanse di pou Kolonèl. Èske Kolonèl ap peye sa l te di a? Bon, nou pa konnen. M espere nou anfòm. Jodi a se Jean Louis Févé ki tounen lakay ou ki pote yon lòt diferan videyo pou ou. Byenvni sou chèn nou an. M ap mande w abòne, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Jodi a nou pral pale de Wendy. Yon mizik ki sipèb, ki se Longue Vie. Donk, e nou konnen videyo Wendy, otomatikman depi nou di Wendy, nou gentan konnen pèp la motive, paske anpil moun t ap tann Wendy kòmanse sou mwen, fini sou yon pakèt lòt moun. Nou t ap tann Wendy, nou te kirye, kiryez pou nou wè sa Wendy pral bay, e nou te kontan tou, paske Wendy te manke nou nan mouvman. Kote ke Wendy fin lage videyo an, gen anpil moun ki t ap tweet, tèl ke Tony Mix, Tony Mix ki t ap tweet lòt atis yo. Mande yo kòman yo ye, Mechans-T, pa egzanp, Mechans-T te di l ap dòmi. Epi, si n al sou Twitter, n ap jwenn rès tweet yo. Paske yo te anpil. Avèk Kolonèl, ki te soti pou yo pase mizik Wendy a nan betiz, bò kay yo, ki fè konprann ke pandan tout tan sa ke li fè yon ane l ap travay, epi Wendy annik parèt nan kèlke segonn, li domine rezo sosyo an. Men, se te toujou konsa l te ye, bò kay ou, se te Wendy. Dayè Wendy se Wendy, Wendy is the king. Wendy di pa konpare l a pèsòn, hein. Ou pa ka konpare lyon ansanm avèk yon senp ti mouton oubyen whatever sa li ye a. I'm sorry Bob, men se e Wendy li ye, ok? Wendy. Se Wendy. Tout moun konnen Wendy devan non sa, fò met respè devan l. Ok, donk, sa ki te fè m mal nan story a, m te yon ti jan twouve l komik, lè m gade m wè Kolonèl ap di Wendy toujou ret menm jan l pa janm chanje. Brèf, nou menm fanatik na kite kòmantè nou anba paske m pa vle twò opine de bagay sa. Men n ap gade pou nou wè yon moun tankou Leroy ki se yon, Leroy ki se yon, yonn nan, m ka di yon moun swadizan nan etchen mind yo ki se te yon animatè Hakuna Matata. N ap gade pou nou jwenn Leroy k ap di ke Wendy pa chanje, li toujou rete nan menm vibe yo, blablabla. Bon, whatever. Na kite kòmantè, na di èske nou dakò ak sa Leroy di a ou pa. Epi n ap jwenn yon moun tankou Blaze One tou, ki te moute sou IG, ki te pataje yon ti kras nan videyo Wendy an, epi ki te swete l byenvni, ki te di game nan te sonje li. Men pa kont, lè te atire atansyon m nan sa Blaze One fè an, se lè w gade anba, anba nan kòmantè yo, paske mwen menm sou IG gen anpil bagay ki m trè kiryez, sa ki enterese m se anba videyo an. Lè m al gade pou mwen, m ap gade gen yon pakèt chinwa k ap joure Blaze One, k ap di l ke se ti atis li ye, poukisa l pa tag ti atis egoyis, poukisa w pa tag li? Tag li ou ba l love la, men tag li anba tou sa. Kote ke yo te pale dwòl a Blaze One, paske ou konnen fanatik Wendy yo pa lese anyen pase, paske yo pa t tag li. Nou gen medam yo ki t ap sipòte, nou gen Blondedy depi maten ki leve gade. Nou konnen Blondedy se yon moun ki damou Wendy ke li ye. Li leve depi granm maten l ap sipòte Wendy. E sesi se pa t sèl li menm, nou te gen li menm, manman l, tou sa. Te nan machin, yo t ap sòti, tou sa, yo te la, y ap bay Wendy sipò yo 100%. Kote ke yo te menm arive bòykote li sou Twitter, sou lòt bagay, kote ke yo pa t vrèman lese l pase, men sou IG, li te bay love la. E nou genyen, bon, Rutshelle Guillaume ki te pataje yon foto Wendy kote ke l t ap ba l love, bon. Te gen Rutshelle Guillaume ki te ladan l tou. Bon, vwala ke li pa t fè l menm jan avè Blondedy, men li te fè l fason pa l, li te just poste yon foto. Epi nou te gen Fednaelle François tou ki t ap bay Wendy love la 100%. Medam yo te motive pou yo te bay Wendy love la paske Wendy is back. Wendy merite l paske l retounen. E m swete, menm jan anpil nan nou swete, pou videyo an fè 100 000 view rapid, paske se sa n ap tann chinwa, sa nou panse. E mwen menm, mwen se yon moun ladan yo tou, m ap tann pou videyo a fè 100 000 view rapid, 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 paske sa nou vrèman, vrèman, vrèman bezwen. Paske fòk Wendy fè 100 000 views lan, rapid vit. Pa bliye abòne, lese yon like, lese yon kòmantè, se tout ti detay sa yo nou te vini pou ou sou nouvo videyo Wendy an. Si w nouvo sou chèn nan, abòne, lese yon like, lese yon kòmantè, se sèl mwayen sa ou kapab genyen pou kapab ede chanèl nou an grandi. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye.